Kouman nou ye la mezanmi? Mwen m fè plizyè ti videyo, jiska mentnan gen moun ki toujou ap poze m kesyon, konbyen kòb yo bezwen pou yo vin an Irland? M pral reponn nou trè senp. Mwen menm premyèman m ka di nou konbyen m depanse. Men m pa vle tou pou n ap kite moun ki pral fè rakèt sou nou, ki pral fè kòb sou nou, so fò m mete nou alèz. E premyèman, ou konnen m achte tikè m ki te koute m 1200 ewo. Epi lè m rive an Irland, kounye a la m te oblije al enskri nan yon lekòl danglè ki rekonèt pa gouvènman ilandè an, ki te koute m 2300 ewo. Sa vle di, tikè 1200 plis kou 2300, fè kalkil la, pran ti kalkilatris ou pou wè konbyen l bay. Epi, lè pou m te prezante nan imigrasyon, m sipoze montre imigrasyon ke m gen 3000 ewo sou kanè bank mwen. So, kijan m te fè l? M pa gen kanè bank. Lò, an Irland, pou gen kanè bank, fòk ou gen papye. Men gen yon lòt bagay yo itilize ki rele travel check, ki se w al nan yon pòs, ou bay 3000 ewo an, yo ba w chèk. Sa vle di ke ou pase imigrasyon p ap dakò kòb la an efektif nan men w. So, se yon, fò w pwouve l sou yon kont oubyen sou chèk de vwayaj, chèk de vwayaj yo di nan franse, m panse. Epi, an Irland se sa yo itilize. Epi kounye a la w ap prezante nan imigrasyon pou kapab montre ke ou gen 3000 ewo. Ki sa k fè yo fè sa? Yo pa vle kòmsi si w di w pral vin etidye nan yon peyi, e pou w pa ka manje, pou w pral dòmi nan lari, pou w pral pase mizè, pou w pral nan mande, pou w pral dis, pou w pral dat. So, yo vle asire yo ke ou gen kapasite, ou gen lajan pou viv nan peyi an, e menm si ou pa ta ko travay. Ok? So, m gentan di nou tikè, plis, plis, Take this one. E sa vle di, m panse n ap fè kalkil la byen. Epi apre sa ankò, m peye yon kote pou m dòmi 400 ewo. So, se tout depans sa ke m fè. Men, ou konnen, lè pou manje, pou fonksyone, m te di nou deja, bis nan peyi sa koute chè, e manje se yon lòt bagay. Sa vle di ke se nou k pral konnen kounye a la, kòman nou jere, nou pral jere depans ke n ap fè yo, kòman n ap jere sa, kòman nou ye, kòman, èske nou prè pou sa, paske mwen m te prepare m avan m te vini, e m te byen prepare mwen. Epi, e wi, menm si m te byen prepare m nan, m te oblije voye dèyè kòb Chili, paske kòb m te genyen pa t sifi. E se jan m di nou, tout depans sa yo fò fè l. Men, e gen moun ki toujou kontinye poze kesyon, èske Ayisyen, si w gen paspò ayisyen, mwen menm kòm mwen te vini kòm m gen paspò chilyen, sesi sela. Paspò a pa gen anyen a wè avèk sa k ap fèt la la. Paske si w ap vin, mwen menm m ka vin kòm touris, kòm chilyen. Yon chilyen ka vin kòm touris menm jan yon nenpòt gran nasyon ka vin kòm touris. Men kòm etidyan se toujou menm bagay lan pou tout nasyon. Paske pewuvyen yo tou, pewuvyen yo bezwen pou yo antre la kòm touris yo bezwen viza. Men pewuvyen yo menm jan yo fè l la, yo jis enskri nan yon lekòl isi an, yo peye l paske lekòl la ba w yon lèt, lekòl la ba w resi ki di w peye l totalman, lekòl la di w ap vin etidye vrèman, lekòl la fè tout bagay yo pou ou epi yo achte asirans medikal. Epi tou, yo prezante nan anbasad la avèk yon ti papye anbasad la mande yo, yo p ap refize yo viza a, y ap ba yo l. Men, yo pa refize yo viza a. Sa vle di, pa gen anyen pou wè avèk Ayisyen oubyen Chilyen. Mwen, m te vini, e gras a Dye, m te vle vini. M te vle vini pou m gade, pou m wè kòman bagay la ye, paske m pa t vle enskri sou entènèt, paske nou konnen, moun toujou ap fè fwod sou entènèt, moun toujou ap pran kòb moun sou entènèt, donk m pa t chwazi fè l sou entènèt, se sa fè m te chwazi vin gade avan, m te vin gade pou m wè kòman bagay yo ye, kòm mwen ka antre kòm touris, m te vin gade kòm touris avan, paske m pa t gen moun nan peyi a ki te pou fè tout bagay sa yo pou mwen, m te oblije vin gade kòm touris. Epi m vini, m fè de twa jou, m gade m wè kòman bagay yo ye, epi m tou al nan lekòl la dirèkteman, mwen enskri nan lekòl lan, epi m tou peye kòb mwen ta sipoze peye an, epi apre sa yo ban m tout papye yo ta sipoze ban mwen, epi kounye a la yo ban m viza etidyan pou 8 mwa. Men pa gen anyen pou wè avèk nasyonalite ou pa.